di frè Fedno ke m konprann li. Gon lè m te manke fou. Men m pa t gen revelasyon sa. Revelasyon Bondye, dyab la. M te manke fou, m te panse tout moun se Bondye. Men tout moun pa Bondye. Gen moun ou ta renmen k Bondye, men li me dyab li ye. Li vle dyab. M te manke fou. Men Lesenyè fè m gras. Kounye a, m p ap twouble ankò. Ou la, m p ap twouble paske m gen revelasyon an. Depi jan mò ap vini an, m wè gentan dyab, e dyab m rale kò m, m pa pral nan goumen a dyab. Ou la? Konprann byen sa m di a. E pa lòt goumen m ap di w non. Goumen frè Fedno t ap di w la. Non. Okontrè, pandan m kanpe sou chè a la, e batay m ap batay. Men kòmsi moun nan pran pòz moun, li pa moun, se dyab li ye, m pa pral nan pale anpil avè w. Ki sa fè ke m pa gen tout zanmi, m ap fè m redi, m pa nan redi. Ou la? M pa nan redi. M pa nan asosyasyon ak tout moun, paske fò m wè Bondye. Donk, jan w wè n sot chante kantik lan, Jezi mwen renmen w nan, e konsa Bondye renmen nou tou. Bondye nan syèl la renmen Bondye sou latè. Bondye sou latè dwe renmen Bondye. Lè Bondye nan syèl la wè y ap maltrete yon Bondye sou latè, l fache. Si Bondye sou tè a wè y ap maltrete non Bondye, l pa fache, konnen l pa gen Bondye anndan l. Gen yon pastè Ansagalè ki tonbe nan yon peche. Bon, mwen, m bezwen sa yo sèlman, m pa bezwen Widy, m pa bezwen bagay ki pa chita sou mwen. M konnen pastè a tonbe nan peche a, m pran frè Jean Woodzer, m ale. M di pastè, men sa m aprann ou. Ou tonbe nan peche. Kòmsi dimanch maten ou pral kanpe devan pèp la. M di pastè fò w konfese, si w pa konfese nan lanfè ou prale. Epi m pran moto m vire m ale. M kapab wi frè. Pastè a di m oke mèsi, men pastè a rayi m. Bon, m pa menm fè moun pou pastè a. Mwen a frè Jean Woodzer k pale avè l. M pa fè bri sèlman m di pastè fò w al konfese legliz la paske w pa ka moute sou chè a bagay sa. Si w pa konfese w pral nan lanfè. Pastè a rayi m, pastè a temwanye, li kwaze avè m sou wout a machin li, tout sa l fè pou l fouye machin nan sou mwen. Li pa kapab. Pou sa m di l la, m di l si l pa repanti, li pral nan lanfè. Èske se pa vre? Donk, gen de moun, ou p ap ka fè levanjil avè yo. Ou mèt goumen. M goumen anpil, wi. Moun ki konnen konnen, m goumen anpil. M pran pasyans. M t ap renmen nou ansanm paske nou leve ansanm. Tande, m gon lis moun pou m pibliye sou Facebook avèk foto pou m mande sa k fè sa. Paske nou te tèlman renmen. Nou leve ansanm. M gon pitit fi m menm. Bon, m ka lonmen non, li pa ka fè m anyen. Pitit fi a te tèlman renmen m. Lè l ap vire do, menm orevwa l pa di m. Ou tande sa? Menm orevwa. Lè l vin jwenn mwen, l di m Bondye voye l ban mwen. M pa okipe l, men lè m al lapriyè, Bondye di m wi, m mèt pran l. Li malad, chase demon, chaje demon sou li. Pou m ap priye avè l, chase demon, pou m ap leve men anlè, mennen konba. Lè pou l di, lè pou l ale, menm orevwa l pa di m, se tande m tande l ale. Èske w la? Men sa k pase ki fè nou pa ansanm? E dyab wi. Paske m konsyan nou te renmen. Gen anpil frè nou t ap fè levanjil ansanm, nou konsyan nou te renmen, n ap manje ansanm. Ou la, afè youn se afè lòt. Ou gade, moun nan pa vle wè w. Poukisa l pa vle wè w la? Li pa ka eksplike. Men sa w konprann? Ou panse li ki te pa vle wè w vre? Dyab ki pa vle wè w. Kounye a, li menm, si l pa bay tèt li yon chans pou l chase baka a nan tèt li, monchè, ou mèt fè letènite. Ou p ap ka drese l. Que le Seigneur bénisse w maten. Que le Seigneur avè w maten. Èske w renmen Bondye? Lè w renmen Bondye, ou pa ka wè Bondye, bagay Bondye ap mal fèt epi pou kè w kontan. Non, kote m la, m sou kraze brize. Wè ti legliz sa a, m ap kenbe l, m ap prita l. Li rele anmwe pou mwen, voye rele pastè Amel, di pastè Amel vin pran koli l la. Ou tande? M gen pou m fè legliz isi a cho. Tout moun pou ban m levanjil dwat. Ou la? Pou Bondye m ap fè l. Paske m konnen si m fè l, ou pran l, ou p ap fè defisi. Syèl tèt dwat. Èske nou la legliz la? Syèl tèt. Gade, gen bagay m ap gade. M jalou de sa. Gen moun ki sèvi dyab pi byen pase nou, ki sèvi, nou menm k ap sèvi Bondye. Gon eleman, ou konn sa l fè? Misye vle sanble a yon demon. Li fè yon premye operasyon, l koupe tou de zòrèy li. Li retire sa. Epi l fyè, wi. Li met tatou, tatou sou tèt, sou kò l nèt, kòmsi l pa gen koulè po ankò, e tatou nèt nan tout tèt. Li koupe de dwèt nan chak men l yo. Li ret twa dwèt. Li koupe lang ni pou lè lang nan file pou wè de pwent. Èske w nivo moun vle sèvi dyab? Ah, ou pa la non. W ap gade, e pa bagay pou kite timoun ou gade non, e dyab. W ap gade moun nan sanble a dyab tou pi. E se operasyon l soufri anpil pou l met tèt li nan nivo sa. E lè l fin met tèt li nan nivo sa, li menm li fyè. Alò kòmsi pou w ap goumen yon moun pou l pa met pèmanant, pou l pa mete ke cheval nan tèt li pou w ap goumen avè l. Ah? Ou pa ta dwe goumen avè w. Kòmsi m ap goumen avè w ou pa sèvi a idòl. Hein? Pou m oblije goumen avè w ou pa chanje koulè w. A menm koulè a tou e mwen pou ap veye l, pou pa chanje l. Ou tèlman sou kou. Mwen menm m vle sanble a Bondye.